e pa t bay ti pwoblèm. Kòman sa te ye? Manman m di m, pitit mwen, ou wè bagay w ap fè a, si w malad nou p ap ka konn sa w genyen. Epi m dakò a manman m, epi m ap monte eskalye mach pa mach. Ok, sa vle di manman w pa t aksepte? Li pa t twò dakò. Men l pa t bay pwoblèm non pli. Non, pa pwoblèm, m gen timoun pa jwe avèk yo, se wòl m ap fè. Ok, sa vle di se t on plezi pou manman w pou l te wè w t ap evolye aprè, malgre ke vwa a te prezante yon ti difikilte pou li. M konnen ke anpil telespektatè ta renmen konnen kèk detay sou ou. Èske w kapab di pou telespektatè w yo, kijan Alcibiade te kòmanse dans le théâtre? Woy, s on bèl kesyon wi. Kijan l kòmanse? Depi lekòl. Nan 14, 15 an, 16 an, Byad ap frape. Ok. Men, ok, Alcibiade, sa vle di depi 14, 16 an, kòman sa te demare? Èske w te demare avèk Alcibiade la oubyen èske te genyen kèk ti bagay avan, avan ke w te demare pou fè grande ouverture pou tout popilasyon te konnen ke moun sa se Alcibiade? Kòman sa te ye? Ebyen pwoblèm ki genyen, Byad antre nan jwe teyat se pandan vakans. Lè vakans, nou fè wòl, prepare bagay, epi Byad ap mache. M te gen plizyè non. Ok, men w vin chwazi Byad la. Vwala. Ebyen, Byad mache, mache, li la, li la, li la, e tanzantan nou pran yon pa, tanzantan nou pran yon pa, epi kad la vin ouvri. Ok, men avèk kòman w te demare, lè w te lekòl, èske se ou te gen yon enfliyans ou kòman ou fè vin konnen ke le théâtre se don pa w ke Bondye ba ou, byen antandi, pou anfèt evolye avè l, kòman w te kòmanse fè sa? Sa k pou ou a lakay ou, Jewova tou ba ou l. Men mwen se yon moun m ap fè teyat epi m pa gen kenbe m ankò. Ok, lè w te demare, vwa, ou gen yon vwa rocailleuse, yon vwa ki fè ke anpil moun konnen aktyèlman. Ou pa te ka menm egziste pou ap pale paske sa fè vieux hein depi yo te konnen w dans le théâtre. Donk kòman sa ye vwa sa ke w tap fè a? Èske depi lè wap demare w te demare avèk vwa a? Kòman sa te ye vwa sa? Bon, ou poze m yon bèl kesyon. Fò w reponn bèl kesyon an tou. Vwa m te rap avèk li, se te yon plèzi pou mwen n ap fè wòl, epi m kontan, se pa pou kòb, se pa pou anyen, ou sèlman kontan nou tout reyini, epi blag ap tonbe, epi ti pa ti pa m ap monte eskalye, epi bon, haute tension. Ok. Bon, nou konnen Alcibiade nan fanmi ayisyèn nan, ou konnen granmoun yo, yo toujou trè, kòm m ta di la, yo trè metikile pou sètèn choz ke yo menm yo pa vrèman abitye avèk. Nou konnen nòmalman granmoun mete nou lekòl pou nou travay lekòl, pou nou vini de pwofesyonèl kalifye dan de domèn tankou ann di sante, ann di jeni, seri de bagay sa yo. Se sa k toujou nan tèt yo. Men nòmalman lè w t ap demare avèk vwa sa a, ke tout moun rele on vwa tòl, on vwa fè, on vwa wòk konsa, èske moun lakay pa t bay ti pwoblèm? Kòman sa te ye? Manman m di m, pitit mwen, ou wè bagay w ap fè a, si w malad nou p ap ka konn sa w genyen. Epi m dakò a manman m, epi m ap monte eskalye mach pa mach. Ok, sa vle di manman w pa t aksepte? Li pa t twò dakò. Men l pa t bay pwoblèm non pli. Non, pa pwoblèm, m gen timoun pa jwe avèk yo, se wòl m ap fè. Ok, sa vle di se t on plezi pou manman w pou l te wè w t ap evolye aprè, malgre ke vwa a te prezante on ti difikilte pou li. Wi, se t on gwo pwoblèm li te ye. Ok. Men, malgre ke m di m pa vle twò rantre nan vi familyal, men w konnen Alcibiade. Anpil moun pa konnen anyen de w, yo ke konnen Alcibiade k ap fonksyone nan milye ayisyèn nan avèk la sa nou di la promotion bien sûr de la culture e ki gen yon teyat ki mete an fèt kilti ayisyèn an valè kote ke mwen menm mwen konnen ou menm ou se le Molière haïtien. Men an nou gade èske Alcibiade gen pitit paske anpil moun pa konnen si Alcibiade gen pitit èske w gen pitit? Wi m gen pitit, tout avè m nan New York. Waw konbyen pitit ou genyen? M gen 4 fi. Ou gen 4 pitit fi. Sa se yon bèl presizyon ke anpil moun pa konnen si Alcibiade gen pitit. Yo jis wè Alcibiade ap fonksyone, donk yo pa konnen si w gen pitit. Donk sa se jisteman yon ti, Anfèt, yon ti enfòmasyon ke m te vle pote, anfèt, pou tout moun ka wè ke, konnen ke Alcibiade se pa yon òm sèl konsa, men li gen pitit. Ok. Men Alcibiade, m pa konnen si w ap twouve m mande w twòp kesyon. Non, li pa yon pwoblèm. Se nan travay mwen m ye la. Ok, e m ta renmen konnen, alò, gen enfòmasyon pou telespektatè yo, lè ke ou t ape demare, e ki premyè, alò ou konnen ou vin fè siksè, byen antandi, avan menm ke nou vini ak ki kote w fè siksè, men kòman, avèk ki pyès ou te demare lè w t ap fè, demare Alcibiade, epi èske se te avèk le nom d'Alcibiade ke w te demare? Byen si. Ou poze yon bèl kesyon. Oh, m bliye sa l te di. Non, Biad, ou pa ka bliye mwen, m la m bò kote w. Li mande m kòman m demare, mwen menm sonje wi. Ebyen bon, Biad kòmanse jwe teyat, se sitou pandan lè vakans. Depi lekòl fèmen, anbyans pa nou vre nou menm. Prepare, n al jwe tout kote, se te yon plèzi pou mwen. Men, paran m toujou ap swiv ki kote sa ap rive. Alafen, manman m wè l rive lwen. Ok, men ki, ou ka di nou ki premye, première pièce de théâtre ke ou te jwe? L'enrôlement d'Alcibiade et le détective. L'enrôlement d'Alcibiade et le détective. Men sa se yon bagay ki gen trè a militè, ki sa sa te ye? Wi, militèman. Ou te anwole, non? Biad anwole nan gad la. Ok. Ebyen, ki sa k te pase? E lè m parèt, kòmandan mande m kòman m rele. M ba l tout afè mwen. Kòman w te di Biad? Li di m, kòman vous nommez? M di li, 25 ans. Pardon, Alcibiade? Comment vous nommez 25 ans? 25 ans. Ki laj ou? M di l Alcibiade Gad. Oh! M te gen tout bagay, m ale ak tout afè mwen. Nou ka konprann ke Alcibiade se Alcibiade, donk li envèse, li envèse, ok, kòman w nome 25 ans Alcibiade Gad. Ebyen, nòmalman n ap vini aprè avèk kèk lòt enfòmasyon, paske se enteresan pou n aprann sou Alcibiade. N ape pran yon ti poz tou kout, epi n ap tounen. Dakò. Mèsi paske w te rete branche Diaspo TV e n ape kontinye pou ou. Nou gen avèk nou envite nou jodi an ki se Alcibiade, alors de son vrai nom Nicolas Pierre Rollin e ki se le grand comédien, ann di komedyen nimewo 1 an Ayiti ke tout moun konnen ki anfèt pase de prezantasyon. Alò Alcibiade, nou te gen avèk nou e teyat la ke w t ap pale nou an, première pièce de théâtre ke w te jwe, ki se L'enrôlement d'Alcibiade et le détective. M pa bliye sa. Men èske w kapab di nou ki kote teyat sa te jwe? Èske se Kafou, lavil, anfèt, ki bò nan Pòtoprens lan? Presizeman, nou jwe nan lekòl. Nou jwe nan legliz. Tout legliz pwotestan bagay bò lakay nou, nou prepare fèt la. Se te yon plèzi pou nou lè lè a rive pou nou al fè travay nou. Ok, men se ki kote e pyès sa a te jwe? Èske se te Kafou? Paske mwen konnen ke ou te abite Kafou, men èske se Kafou ke pyès la te jwe oubyen lavil? Non, lavil. Se Bèlè m te ye. M abite, m fèt Bèlè. Byen. M te abite Bèlè. Byen, se yon enfòmasyon ke m pa t gentan pran pou telespektatè w yo. Ki kote Alcibiade fèt e ki kote l soti? Èske se moun pwovens? Èske se vini l vini nan Pòtoprens? Ne a Pòtoprens, Bèlè. Ok, sa vle di se Bèlè. Ok? Beleryen natif natal. Wi, definitif. Kè Pòtoprens. Oh, depi ke, depi w di Bèlè, ou konnen yo di w Notre-Dame du Perpétuel Secours, ou kenbe rimakay ou desann, ou vire mwen, oh, nou nan tout kò Bèlè a. Ok, Alcibiade, nou ap avanse avèk enfòmasyon toujou. Èske w kapab di pou telespektatè w yo ki lè, ki lè, paske nou konnen ke ou kòmanse fè wòl avan ou jwe teyat, avan ke, alò, sou sèn nan, avan ke w mele l, ou fè yon maryaj avèk sa yo rele teyat live avèk radyofonik. Men, èske w kapab di nou ki lè menm, oubyen apwoksimativman, ki lè w te eseye ale nan radyo e nan ki premye radyo ke w te demare? Ok, premye radyo ke Biad derape, se Radyo Difizyon Ayisyèn. Radyo Difizyon Ayisyèn, men se nan ki peryòd konsa? O, 57, 58, m te la ap fè ti woulman, apati de 60, m te deja monte. Ok, men èske ou sonje nòmalman ki, anfèt, an premye lanse ou te nan radyo, kòman sa te ye? Èske ou te gen satisfaksyon? Trè, trè byen. Se sa k ankouraje m mache jiskaprezan. Ok, ok. M kite Radyo Difizyon Ayisyèn, m al antre nan MBC. M kenbe MBC 2 zane, epi aprè m vire, m al nan Karayib. Oh, ok. Sa vle di pakou ou, debi ou, se te nan Radyo Difizyon Ayisyèn. Difizyon Ayisyèn. Epi aprè sa, kounye a la, ou al nan MBC, ke anpil moun konnen pase w se te nan MBC avan. Ou konprann, yo pa vrèman konnen Difizyon Ayisyèn nan. Non. Epi aktyèlman ke anpil moun konnen tou ke ou nan Karayib FM. Ok. Men, e kiyès ki te, anfèt, gwoup sa a ke ou t ap fonksyone, ki te fè pati de twoup la nan lè ke ou t ap demare nan Radiodiffision Haïtienne, kòman ou te prepare pou ale fè odyo paske w abitye live? Èske se te yon bagay ki te fasil? Èske komedyen yo menm yo te trè reseptif, yo te vrèman aktif pou yo te kapab pran pati sa a ke yo te konn ba yo pou n al fonksyone nan radyo? Èske sa te fèt byen? Trè, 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 trè fasil. Nou pa gen anyen kòm difikilte paske se avèk kè kontan epi timoun k ap fè l, nou pa konn afè lajan. Ok, ok, ok. Se yon plezi pou nou, nou kontan, n ap fete, fèt ap fèt tèl lè, tèl lè, tèl kote. Ok. Men, tankou ban m mande w, lè w te ale nan difizyon ayisyèn, avèk ki operatè oubyen kiyès moun ki te akeyi w nan radyo sa a? Marcel Mathieu. Marcel Mathieu. Li fè fasotè, misye mouri. Oh, Marcel Mathieu, li mouri. Te gen Denis tou, men Denis isit, Denis t operatè. Marcel se pwopriyetè e operatè. Ok. Li t la nan tout operasyon k ap fèt. Sa vle di tout moun sa yo te akeyi w trè byen e nan radyo pou yon vye vwa konsa. Men, nou konnen tou dan nan tan pase sa yo te gen ti pwoblèm tankou makout, tankou nou konnen les affaires du gouvernement se te sou Papa Doc ke sa te ye. Èske yo pa t konn gen pwoblèm nan fonksyonman ou avèk Duvalier, gouvènman? Byen akeyi. M te lakay mwen menm. Paske tout moun te renmen m. Se pa sa vle, sa pa vle. E pou w limite w tou, w konn sa pou w pa fè. Ok. Donk te respekte les affaires. Oh. Avèk Papa Doc. Papa Doc. Se te le respect total. Yo tout se fanatik mwen yo te. Oh, Papa Doc te fanatik ou tou? Wi. Oh, sa vle di Papa Doc te konn tande Alcibiade? Toutan, gon majò k pote m plent. E li di m konsa ke prezidan voye rele li epi m li pa ka wè prezidan, li di l okipe avèk Biad. Se lè mwen fin jwe, se lè a prezidan di m mèt fen nan tren wi. Se moun mwen fanatik mwen, m se fanatik li. Se lè a misye pot plent men misye di l al kot prezidan m mete l kanpe deyò. Sa vle di si m byen konprann, misye te panse ke se nan palè a w te ye ak prezidan. Li konnen m avèk prezidan anndan. Men sepandan se. M lakay mwen, m nan radyo epi pou misye menm m mete l chita. Se avèk le théâtre ke prezidan li menm te ye anndan. Wi. Enben ok. Donk sa vle di nan moman sa a, Alcibiade, jan w konn di, se te mèt sitiyasyon an nan moman an. L alèz tout kote. Ok. Jiskaprezan. Ok, ok. Men avèk lè w vin antre kounye la nan e, waw, ou fè m bliye non radyo an ti moman. Radyo Divizyon Ayisyèn. Non, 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 pa Divizyon, MBC. Kounye a, lè w vin nan MBC kounye la, kòman sa ye? Èske se te menm akèy la? Oubyen èske te gen yon ti difikilte pou te pou yo te resevwa w? E ki pwoblèm ki fè w te kite Difizyon Ayisyèn? Non, se yon sitwayen ayisyen ki te di m l ap voye m nan yon pi gwo radyo. Se te Clément Joseph Charles. Ok. Li voye m al nan radyo a vre, epi m pran radyo mwen, epi yo fè m gade MBC. Ok, ok. Men lè w rantre nan MBC, w rantre avèk tout la chaleur de la diffusion haïtienne nan MBC. Men se Diffusion Haïtienne ki derape avèk mwen, ki ban m premye pa. Ok. Kou nou wè pou yon timoun mache fò l fè premye pa. Se Radyo Televizyon Ayisyèn ki fè l avè m avan. Ok. Men nan epòk sa yo, Alcibiade, èske ou te konn, dizon, evolye, e ou te evolye lokalman, nasyonalman, oubyen ou te konn fè de vwayaj e nan mond entènasyonal la pou pote teyat ou a bay lòt Ayisyen ki ap tande nan lòt kote nan dyaspora? Kòman sa te ye? Non, tout afè nou te fèt nasyonalman. Se alavni nou vin fè pwomosyon. Ok. Men, ki premyè kote, ann di nan peyi etranje, ke ou menm ou te pote teyat bay popilasyon ayisyèn nan? Ki premyè kote? New York dirèk. New York? Se vè kèl ane? Oh, 73. Ouais, ça fait vieux, hein? Ça fait vieux, vers les années 73. Alò, lè w te jwe New York, alò, kounye a la, nan ki ples ou sonje espektak sa a te jwe? Oh, nou frape nan Brooklyn College. Ok. Gen lòt, gen anpil lòt kote nou jwe toujou. Nou konnen, nou konnen. Nou pa pouse brenn nan pou li fè twòp efò, paske nou vle genyen de pwodui ki natirèlman dekoule, konsa ou konprann, tout sa ki ka tonbe. Nou pa pouse brenn nan fè twòp efò. Men, Alcibiade, apa de New York, ke ou te fè espektak, èske aktyèlman ou kapab di, kòmsi lè ou kapab fè yon, ou note, oubyen ou gade, lè w ap fè yon rezime, èske ou sonje nòmalman, kòmsi tout pakou ke ou fè nan mond entènasyonal la, avèk teyat? Kanada, Miami, Chicago, Boston, epi New York. Pennsylvania, ou te di tou? Wi, wi, Pennsylvania. Ya, ya, se byen, se byen. Men ann nou rete nan moman sa pou n di w, pa t gen okenn desepsyon nan moman lè w t ap jwe teyat, pa t gen okenn difikilte? La joie de vivre. Sa te mache trè byen. Paske tout moun se fanatik k ap vin wè m. Yo bezwen konn sa k Byad la. Ok, ok. Ou konn vwa a gon defòmasyon. Bon, bon, èske m mèt rele Grann Nana pou ou? Oh, men avèk plezi! M ta renmen fè konesans Grann Nana. Grann Nana! Wi, sa k genyen? Sa nou benyen granmoun nan fè? Ay, pitit mwen, depi w wè yo rele m, yo kite yon bagay mwen. A grann yo pa kite anyen pou mwen. Dam nan vin la de men l vid wi. En, en, li gon sache nan men l. E, Byad mande si w vin a de men w vid wi. Bon, men kestyon ke m ta renmen mande pou telespektatè yo. Alcibiade, nou konnen ke w gen vwa wòk la, men sepandan ou konn fè anpil vwa ke moun pa konnen lè tranzisyon sa fèt rapidman, ou chanje de vwa men anfèt moun pa vrèman remake ki lè vwa a chanje. Èske kounyela kòm ou live, èske w ka montre telespektatris, telespektatè yo kòman chanjman de vwa sa yo fèt paske nou konnen ou gen pou pi piti 4 vwa. Ou gen vwa Grann Nana, ou gen vwa Alcibiade la ki se vwa, se poto mitan vwa ke w fè a, ou gen yon jèn fi ki rele Antoinette, ou genyen tou vwa dyab la, e ou gen vrè vwa a. Ou ka fè yon ti chanjman rapidman pou telespektatè yo ka wè. Wi, ki moun sa? Ki moun sa? A papa, son moun ki vin kote w la wi. Fè l antre. Ah, m deyò a lontan wi. Oh, m pa konn sa epi se kounya jenòm nan di sa. Sa w gen? Ah, m te bezwen rele lwa la touswit pase afè m kwoke. Depi bagay la pase mal nou sonje afè m kwoke. Konsa w rele m kounya? Ebyen konsa telespektatè nou pral pran yon dezyèm poz nan On the air with Sonia e nap di w ke se Sonia Chérubin ki avèk ou avèk envite Alcibiade alors du de son vrai nom pardon Nicolas Pierre Rollin à tout de suite. Madam, mesye, nou kontan retwouve w ankò branche Diaspo TV avèk Sonia Chérubin epi nou gen Alcibiade avèk nou. Ebyen, nou prale avèk Alcibiade ankò pou n mande l kèlke enfòmasyon. Alcibiade, lè tranzisyon te fèt sòti nan radyo MBC pou rive nan Karayib FM e aktyèlman w nan Karayib FM, n ap mande w kòman sa ye aktyèlman nan Karayib FM. Trè, trè, trè byen. Biad trè trè byen, li lakay li, byen chita. Ok, men ou gen show Caraïbes FM aktyèlman ki. Chak dimanch. Chak dimanch? Midi 1 è. Oh, chak dimanch midi 1 è. E si moun ta vle kounye la kontakte Alcibiade, e kòman yo kapab ale sou Karayib pou yo pran Alcibiade, kòm nou konnen kounye la gen tout peyi a branche Alcibiade, mwen se sa ke m aprann. Kòman moun yo kapab vini pou yo tande Alcibiade? Ebyen, sa mande reflechi, wi. Enben, ok. Ebyen, etan done ke mwen menm mwen konnen Alcibiade branche, tout moun branche Alcibiade, ou kapab ale sou www.caraibesfm.com, ou menm ki nan dyaspora a, e tout kote w ye, ou kapab tande Caraïbes FM, www.caraibesfm.com, konsa w ap tande show Alcibiade Détente Théâtrale ke Sonia Chérubin anime, epi Mona Gabriel jwe nan teyat sa yo, epi w ap tande istwa Alcibiade e tout bagay sou Alcibiade, e osi nou genyen tou Audio Now ki se 712 432 7000, konsa ou kapab tande Caraïbes Audio Now avèk tout pwogramasyon yo, epi avèk show Alcibiade ki pase sou Radio Caraïbes chak dimanch midi 1 è. E ankò Alcibiade, kisa k ap pase aktyèlman la? Ou nan Radio Nouvelle Lumière 1340 AM, 96.1 FM, 97.5 FM. La nou nan Nouvelle Lumière. Kisa k pase? Kisa w ap fè la jodi a? Lakay mwen m ye. Ou te vle m rele yon moun pou ou rapidman? Ben, si ou ta vle, si ou vle. E papa? Wi, sa ki genyen? Dam nan genlè bezwen mistè a wi. Oh, jodi a m pa sou rele lwa non. Enben, si l vin la, n ap resevwa li. Men resevwa l non. Madanm ou mache ak lè akseswa. Li genlè gen bagay, li gen tout afè l deja l prepare. Kilès li bezwen? Se Papa Loko? Wi, wi, se Papa Loko. M t ap bliye non an lwa. Papa Loko l bezwen. Ok. M ap siyale l pou li, pa pouvwa Dye le Pè, Dye le Fis, Dye le Sentespri. Pa pouvwa Papa Legba, Legba kay, Legba kafou, Legba katawolo, Legba granmoun, Legba jepete. Pa pouvwa Masa do sou do sa do gwe, Masa kay, Masa klopi klopan. Pa pouvwa Msye Loko atis ou, Papa Loko atis ou. Mesye, dam, la sosyete, bonswa. Ay, papa, nou deplase vin kote w. M konn depi m vin kote w, tout bagay ap mache. Se trè byen, pitit mwen. N a gentan pale sou sa, tande, paske w gen regleman pou mete aprè. Tande, dakò, pitit mwen. Babay. Ben, nou konnen sa se yon pati ki ap, an fèt, fè telespektatè yo plezi, paske, an fèt, l'heure nous fait la guerre, Alcibiade p ap gentan chanje tout vwa yo nòmalman pou l montre w kòman tranzisyon sa yo fèt. Men nou panse ke se pa la dernière, hein, emisyon sa se pa yon dènyè. Donk nou konnen yon pwochèn fwa Alcibiade ap gen mwayen e pou l fè w viv tranzisyon yo, kòman sa fèt. Epi nou menm, de notre côté, n ape tire reverans nou, n ape remèsye w paske w te branche Diaspo TV, se avèk Sonia Chérubin, du nom d'artiste Mona, epi nou te gen avèk nou Alcibiade, de son vrai nom Nicolas Pierre Rollin, e konsa n ap di tout telespektatè yo mèsi e n ap ba yo randevou yon lòt fwa ankò pou On the Air with Sonia. Merci, au revoir. M ale fanatik mwen yo, m ap vin ankò, n a wè, n a wè, n a wè. Gad yon boul.